Gen de bagay ki ka rive la e fò nou fè trè atansyon. Oubyen Jovenel Moïse, nou ka wè ke yo asasinen l sou pouvwa a. Ou ka wè ke prezidan Jovenel Moïse yo anpwazonnen l pandan l o pouvwa. Oubyen w wè ke gen presyon ki fèt pou l kite pouvwa a. Paske genyen de fristre nan mitan sektè ekonomik lan. Paske le prezidan Jovenel Moïse voulant apporter certains changements et deside avèk sa foug, kèlkeswa jan sa ye a fòk li pote chanjman nan peyi a. E sesi, chanjman ki pa nan enterè sèten sektè donk de la klas ekonomik, madam, mesye. Gen 4 kontra ki te pase sou la prezidans di prezidan Joslèm Privè. Konprann byen wi. Joslèm Privè te bay 4 kontra a 4 sektè kle nan peyi a, 4 sektè faisant partie du secteur des affaires, le secteur économique. Et le président Jovenel Moïse arrivé au pouvoir, li klè sou kesyon ke l ap konbat 4 kontra sa yo, l ap konbat 4 sektè sa yo. Ebyen, men tout batay ki gen la, nan sa ki gen rapò avèk Jovenel Moïse kòm prezidan de la République. Mwen menm panse ke gen de lè, on nèg ou se prezidan de la République. Mizapa tout kesyon de pwotokòl, mizapa tout kesyon e gen rapò avèk une certaine retenue qu'on pa e gen rapò avèk le poste de président que vous occupez. Men kon lè k rive fò w bay verite a nasyon wi. Tout pwoblèm Jovenel Moïse gen la kòm prezidan de la République, paske jisteman li vle ke li menm se li k prezidan e ke se li menm ki pou mennen destine peyi a. Ebyen, tout pwoblèm ke l gen la kòm prezidan de la Repiblik, se ke gen de kontra ke l gen nan men l la jodi a ke l retire nan men dèzòm dafè e ke ki te deja siyen, adopte e avalize pa le prezidan Joslèm Privert. Kontra nimewo 1. Madam, mesye, rale nòt, pran kreyon, make l. Vous êtes à l'émission Matin Débat. Verite a se la pou l pale. E se la l ap pale, e se la l ap abitye pale. Kontra nimewo 1. Gon kontra ki gen rapò avèk kesyon fwontyè yo. E jodi a, libète w ap gen sou fwontyè la. Jodi a, kesyon kontrebann ke w wè ke jiska prezan Jovenel Moïse poko kapab kontwole nan peyi a, se apati de se kontra. E kontra sa monte 1 milya 100 milyon dola ameriken sou plizyè lane. Jovenel Moïse deside li koupe kontra sa. Ban m ki nèg ki nan sektè prive a k ap fè lajan sa a ki pral dakò avèk Jovenel Moïse. Sa se kontra nimewo 1. 1 milya 100 milyon dola ameriken. Siyen pa le prezidan Jovenel Privert. Ebyen, Jovenel Moïse vini, li koupe kontra sa a. Li di bagay sa pyès. E ke lajan sa pa kapab gagote. Donk sou peyi a pandan dèzane. Kontra nimewo 2. Kontra sa a, li monte 1 milya 900 milyon dola ameriken. Ki kontra li ye daprè nou menm? Kontra ki pase sou gouvènman Privè a. Pou yon pati nan sektè prive a kontwole pò yo pandan 27 an. Fò nou konnen wi. 1 milya 900 milyon dola sou 27 an. Yon pati nan sektè prive a enpoze a Privè ke l siyen. Mezanmi, yon kontra dosi, de si grande enpòtans. Konbyen fèy nou panse kontra sa ye? Kontra 2 fèy wi, mezanmi. 2 fèy papye! 2 fèy papye ki angaje Leta pou 27 an pou yon pati nan sektè prive a gen kontwòl dwàn yo. E ladann, mesye egzije pou 8 pousan de revni dwanyè vin nan pòch yo. Ladann, mesye yo egzije pou 8 pousan de tout revni dwanyè ki gen nan peyi an vin nan pòch yo. Kontra a monte 1 milya 900 milyon dola. Jovenel Moïse koupe sa! Jovenel Moïse koupe sa. Kontra nimewo 3. Dosye èpòt. Te te gen yon kontra nan èpòt la. Montan an monte a 289 milyon dola ameriken. Ki pase sou prezidan Jocelerme Privert. Jovenel di pa gen bagay sa. Lè l fin fè evalyasyon, li wè ke se 130 milyon dola kontra ta dwe koute. Epi lè l gade, li wè ke kontra koute 289 milyon dola ameriken pou èpòt la. Jovenel Moïse kanpe bagay sa. Li di bagay sa pyès. Men sitiyasyon ke ti nèg ki soti nan Nòdwès la, nèg Pòdepè a. Men nan sitiyasyon ti nèg ki soti nan Nòdès la ye jodi a avèk le sektè dè zafè, madam, mesye, nan peyi Dayiti. Katriyèm kontra. Se kesyon kouran. Jovenel Moïse revize, remete tout kontra sa yo an koz sou tab la. Epi li di ke afè kouran nan peyi Dayiti, li pa kapab yon sektè sèlman. Li ouvè dosye kouran an, gen apèl dòf ki fèt, gen 30 konpayi ki prezan. Enben tout nèg la fache, yo vekse. Paske kouran an, mesye yo t ap vann li a 40 santim, Jovenel Moïse gen posiblite la pou l vann kouran an a 10 santim. Madam, mesye, men 4 kontra. Lè w pran ansanm 2 kòb sa yo, li fè yon total, yon anje sou 4 milya 800 milyon dola. Ok, men sa k gen la a kòm batay. M panse ke li enpòtan pou peyi a konnen. Men sa ki gen la kòm batay, men batay ki gen la a. Men batay ke Jovenel Moïse ye ladann jodi a kòm prezidan de la Repiblik.